Hello, hello, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Depi sou vwa sa nou gentan wè kiyès k ap pale nan videyo sa. Pa bliye si w renmen videyo m nan, ban m yon like, yon j'aime, epi abòne, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, mande l pou l abòne. Videyo jodi a la p ap twò long, nou kapab wè gen kèk videyo k ap fè la une sou tout rezo a. Tout kote w pase se yon kesyon de Islande, Islande, Islande. Ebyen nou konnen Islande fè pati de team Fednaelle François, ebyen ki ta pral gen yon ti pale anpil k ap fèt kote voice li pran lari e anpil koze pale. Pa bliye kèk ane pase yo Christie te toujou gen pwoblèm ansanm avèk Islande paske li di Islande trèt anpil. Bagay yo anpil, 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 anpil. E nou kapab wè kote Islande te ye Etazini an, moun ki te resevwa yo, yo monte sou entènèt la, vin pale yon pakèt bagay. Bagay sa vrèman lèd pou Islande, paske nou konnen Islande sa, se moun ki konn pase Fednaelle François dèyè pou pran pou li. Se moun ki konn ap monte di kòman Fednaelle byen peye yo, yo renmen Fednaelle, e se moun ki tolere Fednaelle, ki di yo renmen Fednaelle osi. Nou pa konnen kisa ki pase, voice Islande pran lari kote l ap eksplike yon pakèt bagay de team nan e de Fednaelle, menm de vi pèsonèl Fednaelle. Nou kapab wè sa. Mezanmi, nou p ap fè videyo a twò long non. Ban m kite nou pou nou swiv, pou moun ki pa t konnen sa k ap pase yo, yon ti rezime de zen Islande lan. Fin wè jan Dora t ap mache sou sit la, bon sitou pou mwen, l ap di konsa tout kote yo, depi l pase feyton, li pase feyton an Etazini, tout moun ap mande l kot moun ki Islande lan, èske l pa Ayisyen, fè yo wè l. Sa vle di sa se yon lwanj, se paske nou travay. Ebyen cheri, lè l jwenn kòb trip la la li mete 500 dola nan anvlòp bay chak moun. Gen moun ki soti a 300. Nou menm ou wè ki jwe gwo wòl sa yo, y ap pale de nou, tout pye nou chire, tout kò nou kraze, 500 dola. Oh wow. Kounye a la, si yon timoun te di konsa, mezanmi, pou yon feyton ale sou yon sit, pou yo peye nou menm jan li ap peye nou deyò lè feyton an sou YouTube kounye a la ou pa ka fache pou sa ou pa ka fache yo mete m pap baw manmi yo mete anpil bagay ki pa fè timoun yo byen e se si se premye fwa tou li kanpe li di ke yo sèch wi mèsi manman e se premye fwa tou manmi li di lap kraze gwoup la pa gen moun ki dil pa kraze. Pou ki rezon? Paske nivo ke li te, li rive a, li depase li. Li depase, yeah. Ou wè, li konn abitye di l ap kraze gwoup la, twòp pale anpil, oubyen si timoun yo nan zen sou entènèt la, li di men nou nan zen, mwen menm m pa pral vin antre nan zen ankò, m ap kraze gwoup la. Tout timoun yo konn pwovoke reyinyon, yo konn di non pa fè sa, ann eseye jwenn yon solisyon pito, yo, nou jere sa. Yeah, yeah. Kounye a timoun yo ap gade yo di a son bèl team nou gen, yon team pa ka bèl konsa sou entènèt la. Yon bèl team wi pitit, yeah. Yeah, nou tout gen tèt ansanm. Men si chak jou y ap ankouraje w, si w wè kounye a fwa sa w kanpe w di konsa, w ap kraze l, ou wè tout moun di w mèt kraze l. Donk si w pa ka gen respè pou moun ou mèt kraze l, paske se pa respekte moun. Mwen m pa wè sa nan li non. Ou imajine w tout sakrifis nou fè, n al fè pwomosyon. Se pa fè nou pa fè yon goud non. Ou konn kòman nou fè pwojeksyon an, m pral eksplike w. Se tankou m ta di w mwen nan komite, Dimas nan komite, Dave nan komite, Cyber nan komite. Yon egzanp wi. Yeah. Kounye a pou nou ka bay moun yo feyton pou feyton an rive pi lwen, nou gen dwa di a y ap fè bagay la Santiago, fè sa fèt la fè li aksepte ba nou feyton pou n al pase pou moun yo. Yeah, yeah. Epi l ap tann kòb. L ap tann kòb wi pandan l pa depanse yon goud, li pa konn kote nou dòmi, kòman nou lwe machin pou n ale, kijan nou fè anyen, antanke yon moun ki swadizan yon lidèchip. Ok, lè nou ale, se tankou n ap gen dwa gen 100 dola, imajine 100 dola ban m 100 dola la, li pran 100 pa Cyber a epi nou kontribye ansanm, nou lwe machin, nou chèche otèl pou nou dòmi, epi pou n al pote plezi pou sa pou kòb paw. Waw. Kounye a apre tout sakrifis sa nou gon on pwojeksyon nou te fè Santiago, gon ti patnè nou met nan baryè, ti patnè a fout vòlè majorite kòb la, apèn li bay 30 mil pèso nan kòb la. Oh oh. Pandansetan nou antre prè de 100 a 150 mil pèso. Sa vle di misye vòlè kòb la. Sa nou fè l, sa nou di l nou menm? Ya, nou rele l, nou mete l chita, nou di men sa k pase, men kiyès ki vòlè kòb la, men kiyès. E nou tout konnen l vòlè, menm mèt espas lan di nou misye fann. Fanm dèyè nou tèlman l konnen kòb la. baryè, nou pa ka bay misye tèt, nou pa ka di anyen. Nou di nou pa bezwen sa rive pi lwen pou al fè tole sou entènèt. Chokola li ki gen. Mari madichon kay 500 000 dola mete. Oh please. Se nou menm ki gen pwoblèm ti grangou, se nou grapyay. What? Wè cheri, li di nou konsa oh wi, mari l achte yon kay 500 000 dola mete. E si mesaj yo pat, m pa konnen m te delete gwoup la nèt mwen menm, m te ka dèyè moutre w. Paske mwen m renmen lè m pale, m pale Oh my God. Mari l achte yon kay 500 000 dola mete. Pitit li anba moun an a e bò bò bounda l. Bon kisa l ou panse li gen a pèdi? She did not say that. Manti, manmzèl pa di bagay konsa. Manmzèl pa di sa. What? Dayè, mwen m di w sa manmi, mwen se sa fè m pa pale ak tout moun, w ap wè sa. Ah non, non, non. Non men se sezi m sezi wi, se sezi m sezi wi. Hey, gadon koze. Fè, lè l ap peye a, li te gentan ale USA. Non, nou t ap fout li pwazon pou lajan Dora. Sa k di sa? Li di yo, Fedna, yes. Li di yo nou t ap fout li pwazon. Li di yo, aksepte sèl Jina m ka retire pami nou la. Apre sa, nou tout nèt nou te ka fout mwen pwazon. Nou se yon bann ipokrit, nou se yon bann trèt, nou pa moun. Fedna joure timoun yo di nou betiz li pa ta dwe di nan gwoup lan. Jan l dousman sa. Epi apre sa, lè l fin joure, li di konsa, o wi, nou fè pwojeksyon nou Gmax avèk 2 vòlè kòb la. Epi yo vin di l konsa ke se moun ki vòlè l. Ann di l sa w vle. Moun nan fè tout sakrifis la, li pa dòmi, li pa di l pou w ap trete l de vòlè. Ou panse yo t ap pran l nan men w, e pa vre. Yeah, m te wè madanm nan t ap pase, t ap pale nan Westerline. Kòmsi w wè bagay yo pa ka sòti men ou wè gon domaj yon kote. Yeah. M sezi wi. Imajine w rete w di konsa, oh, yo vòlè kòb la, epi n ap vin ba w pawòl. Oh, lè nou te di m kòb la pèdi a, nou wè m pa t di nou anyen, m te plenn, li di genlè m konnen egare m ye, m pa gentan. Nenpòt jan, depi yo pa twò lwen, y ap kontan. Y ap meet avèk each other, yeah. Tankou jan w panse a ki yon ki reyèl. Men li menm li kanpe li fè konnen ke oh, Team FF Sendomeng pa egziste ankò. Donk li di konsa Team FF pa egziste, oh kounya se Miami, Etazini l ap wè si l a met yon team. Timoun yo di bon, timoun yo di gen lè w panse jan l ap sakrifye nou la, l ap touche ti 200 dola nan men w, ti 300 dola, w panse moun Etazini pral pran l nan men w? Yo p ap pran l nan men w. Li di konsa, yon moun n ap redi nan Etazini pou l peye bil chak mwa pou l sesi pou sela, epi yo pral ba w kay sa, epi kounya la ankò fòk peye yo met dèyè. Timoun yo di cheri, si se espwa sa w gen. Yo pwòp, m te lave yo. Tout sa w wè k la pwòp. Ki fè l gen dwa t ap pale konsa, daprè mwen menm. E sa fè a pa fò l di sa gon bagay yon moun konn fè w, li konn panse kraze l kraze li se mwen. Epi e ranje, se sa m t ap di w la, yeah. Ebyen se sa k pase la, sa di wè, manzè pa t twò manti, manzè motive anpil. Anpil, anpil, anpil. Yeah. Anpil moun. Jennifer, oh, bon m bliye di w, Jennifer a tout pitit li nan wout la pou ansanm avè l la. Ki moun? Jennifer. Oh, Jennifer, ok, oh, ok. Jennifer, sa k te jwe, sa k te jwe wòl pitit e madan, madan. Wi. Yeah, m wè Madan Richard? Yeah. Yeah, li menm. Li nan wout la ansanm a Badiana. Oh, djab, mezanmi, oh, hey. Bon, sa yo fè bagay.